yon bon si mwen ansanm avè l ou tou pral viv nan kay ansanm avè l, nan ki bò? Nan kay pa m nan w ap soti an? Sis, kalme w. Ey, ey, pa di m kalme m. Pa di m kalme m. Men pa m fèk fin pale de sa ansanm avè w, koulye a se sa ou vin ban mwen, pa vre? Apre sa, m ap di se mwen k ap sitire w. Cheri, se pa kesyon de sa. Non, non, ok, m pa vle sa. Talè, ou se gran sè m, si m pa ka pale avè w, ak kiyès m al pale? Dayè ou gentan wè sa papa m di. Mwen pa vle sa. Kòman ou pa vle sa cheri? Ou pa menm tande menm. Epi tou. Non, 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 m pa bezwen tande, m pa bezwen ale pi lwen. Paske ou pa ka di m ou poko marye ansanm avè l, menm fiyanse nou poko fiyanse ansanm avè l. Ou poko menm konnen èske se yon bagay serye. Ok? M p ap janm kite w pou ale soti nan kay papa m nan. Kote w wè n ap viv la san marye. Epi nèg la poko janm vin reprezante devan m ni devan papa m pou di se mennaj ou. Ok, ou di m sa nan bouch. Ke mwen menm mwen wè w ap pale ansanm avè l, m kapab konprann, m pa ka enpeche w pale avèk mennaj ou oubyen yon zanmi, pou mwen menm se yon zanmi li.